Gen yon videyo ki lage sou rezo sosyal yo, se konsènan Black. Li fè yon pòs kote li di, depi yon moun gen kòb, tout moun ap bliye tout sa li te konn fè ki pa bon. Pòs sa a vrèman viral sou rezo sosyal yo e gen anpil moun ki pran l nan move sans, konsa tou gen moun ki pran l nan bon sans. Pawòl sa a choke anpil moun, paske depi w adrese avèk tout moun an jeneral, se avèk tout moun ou gen. Men gen anpil moun ki jije Black la pa t dwe di pawòl sa akoz gen on pakèt moun ki wè pòs la. Nou konnen tou ki fè Black la di pawòl sa, ou konnen majorite fwa videyo l yo toujou pran lari e èske lè yon gason ta vin wè pòs sa epi ta gen zanman l ki ta di men sa ti dam sa te di, èske kounye a la vi Black pa pral an danje pawòl sa li di a? Dèfwa gen bagay yon moun fin fè nan lavi, li vin vrèman regrèt paske dèfwa se yon vibe ki moute moun nan epi li fè l epi sa ka rive moun nan vin gen konsyans kounye a la li pa t dwe fè sa. Bon, nan lavi toujou gen sa, yon moun ka toujou fè erè, yon moun ka toujou poste yon vye bagay, epi yon moun ka toujou di, ka toujou fè yon bagay li pa t janm dwe sipoze fè. Bon, majorite fwa, dèfwa, e moun nan ki fè sa tou vrèman jèn, nou dwe pran konsyans padone l tou pou sa k rive a. Epi n ap tounen pou yon lòt videyo, pa bliye like epi pataje pou nou pa rate okenn videyo.